Èske n la? Èske n la? Bon, m di w, yon bon lè m te di yon bagay sou do w. Ou konn sa m te di? Gon bann moun ki di, a, l ap fè bon levanjil. M di, pa okipe w, depi l ap fè bon levanjil, yon jou l ap envite m. Depi w ap, depi, se pa bon levanjil w ap fè? Nous avons le salut en commun. Ah, men nou. Paske, e pastè Amel konn ap di li menm sèl, epi gen kèk moun ki konn devan televizyon, yo di gon lòt ankò. Èske w la avèk mwen? Bon, m di w yon bagay. Depi moun se afè sali y ap regle, gen moun y ap envite. Byeneme, fò n ede pastè a veye antouraj li. Paske ou wè gen moun ki ta dwe apwoche w. E se sa nèg yo fè Jezi. Jezi vle poze Zache, yo enpoze l. Li vle poze Batime, yo enpoze l. Epi poutan nèg yo gentan nan bòl grès yo yo menm. Sèvitè, ou ka gen kèk moun bò kote w, epi lè w panse se yon moun k ap ede levanjil la pèpetye, poutan se yon moun ki pral met fen nan kouran an. Apot Pòl, li gen yon bann nèg bò kote l a Efèz, lè l prale, l pale a nèg yo, li di nèg yo, m prale men m gen yon tristès. Paske w konn pale, Lespri de Dye nan misye, li tou wè nèg ki vagabon, li tou wè, ah, li tou wè nèg ki malveyan, nèg ki vin okipe afè yo. Pòl kriye. El di, mesye, m konn nan mitan nou a gon bann chen mawon ki p ap epanye twoupo a aprè m fin ale. Sa fè, mesye, pandan n ap preche levanjil, nou oblije veye antouraj nou. Paske nèg ki ka ba w pi bèl kout papi, ki prè pou netwaye soulye w, pwòpte kanson w, abiye w, epi l gen dwa kounye a la, èske w la avèk mwen? Kote w ta saj, li menm li vyolan, e ou l ap defann. Pa defann mwen, defann Jezi. Nan levanjil sa, nou pa bezwen fanatik. M pa bezwen patizan. Se imitatè m bezwen. Se disip m bezwen. Se moun k ap swiv m bezwen. Se moun k ap mache dwat m bezwen. Se moun k ap pot flanbo a m bezwen. Se moun si m tonbe k ka pran zam nan e k ka kontinye batay. Byeneme, fò n mennen yon pledwari, paske gen yon pwoblèm ki pase. Moyiz ale, li jwenn yon Jozye. Pòl ale, li kite yon Timote. Eli prale, li jwenn Elize. Elize prale, li pa jwenn moun. Paske gon nèg ki te bò kote l, e pa afè onksyon l t ap regle, e afè lajan l t ap regle. Geyazi toujou gen tout enfòmasyon. Sèl enfòmasyon syèl li pa gen. Veye ak moun k ap vin ba w enfòmasyon. M tande entèl te di, m tande entèl te di. Tande byen. Veye, veye, se Geyazi l ye, se Geyazi l ye, li pa gen enfòmasyon syèl, li pa janm vin di w men sa Bondye di. Depi nèg la pa vin di w men sa Bondye di sou lavi w, li pa vin di w men rèv li Bondye ba li sou lavi w, li pa vin di w men enspirasyon Bondye ba li, li pa gon ensi pa l, men se tout tan, entèl te di, entèl te di, kote w te ye? Men nou di m preche, m ap preche, kote w te ye? Kote w te ye? M sonje gon dam ki t ap pale avè m, epi l ap esplike m yon bagay de manman m. Aprè l di m, si w al di manman w sa, w ap di sa n t ap di. Tout moun ki vin di w yon moun te di, mande l sa n t ap di. Anpil chèf deta fè grimas konsa nan moun vin di yo. Se youn nan fason dyab pyeje bon lide. Pandan w ap veye lajan, w ap veye peche, epi l voye kèk moun ki pa menm fanmi w, pa ras ou, pa kouzen w, pou vin papi papi, epi k ap defann papi, ke di papi, yo di tèt la chòv. Bon, men pastè Amel, sa pou l di? Èske tèt la pa chòv? Li, eben, sa, ou konprann? Kounye a fò w mande moun, sa n t ap di? Si entèl di tèt mwen chòv, ou menm, se di ou te di kontrè. Wi, ou te di kontrè. Paske si l di tèt mwen chòv, ou menm ou te di m gen cheve. E ou k pwoblèm nan, paske m chòv vre. Geazi vin di, Mèt, mèt, m bann cha, cha, o, yo vin pran w, yo vin sesi. Elize kè pòpòz, misye ap kraze kò l. Lè misye bat kò l twòp, Elize di, Senyè, ouvri zye l non pou l wè. Tande, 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 tande. Ou konnen gen nèg ki gen dwa nan antouraj nou, k ap sèvi nou, k ap fè yon bann bagay, li pa gen kras vizyon espirityèl, li pa wè anyen, li pa genyen. Tout sa, sa fè, si w prale, ou pa ka kite anyen nan men l. Bon, m di w byen, lè w pa la, gen nèg ki ta dwe pi pwoteje pèp la pase w, wi. Si w wè l pa pwoteje pèp la pase w nan non w pou l ap pwoteje pèp la, li danje, wi. Si w pa la menm, pèp la mele, wi. Se trè enpòtan. Paske pa kite moun nan pral fè menm jan avè w. Nou pa gen menm don, ou pa ka fè menm jan avè m. Nou pa gen menm onksyon. Paske apot Amel ka fè bri nan tèt yon moun, olye moun nan chite l chanje. Epi yon lòt al imite w, l fè yon bri, e chite moun nan chite. Paske bri w lòt la fè la onksyon. Bon, nou pa gen menm don, nou pa gen menm ran, yo pa pase n pou menm bagay. Gon koneksyon pèp la genyen ak lidè a, l pa genyen l avè w. Amen 7 fwa. Bon, kòm nou gen konferans pita, bon, m panse. Li lè pou don yo prime sou fanatik. Ou ka gon ekip nèg avè w, men don k ap siksede ministè w la, e nan foul la l ye. Anpil fwa, fò n bay tan pou pèp la fwote avè n. E bon, m di nou mesye, mesye dam, sa y ap, sa n ap di de, n ap kritike deyò a, ann bat nou menm pou n pa repete l. Paske gen moun deyò a se lajan y ap regle, men gen kèk lòt kote gen moun se chèf y ap regle. Ann pa regle ni afè lajan, ni afè chèf, ann fè ministè. Ann fè ministè. Moun k ap gade m, moun k ap tande m, m ap mande w ann fè ministè, ann fè bon levanjil. Jezi te mouri pou legliz la. Pa t gon nonm ki te mouri pou legliz la. Ann fè ministè. Se yon esklav nou ye. Se yon travay yo ba nou fè. Nou pa mèt legliz la. Si legliz la se yon epouz, nou pa epou. Si legliz la se kò, nou pa tèt. Ayayay. Nou pa mèt legliz la, nou pa tèt legliz la, nou pa chèf legliz la, nou pa mari legliz la, nou pa fiyanse legliz la. Legliz la apatyen a Jezi. Jodi a pastè Amel la, demen si Dye vle se a yon lòt nèg. Avan sa se te pastè Ariosca, jodi a se pastè Amel, aprè se pral yon lòt moun. Y ap fè pastè, fò w kòmanse jene, jemi, aprè w fin ale pou nèg pa vin pran non w fè makak. Èske legliz la la avè m? Èske legliz la la avè m? Pandan m pale w de Geyazi, pandan Elize ap regle yon bagay onksyon, ap regle yon bagay syèl, Geyazi li menm l ap regle bagay lajan. Se sa k fè l te pran ni lèp la, ni lèp Naaman ak tout byen l yo. Sa fè byen, ou ka gen yon bann nèg bò kote w e ki gen menm ap mande lajan sou kont ou, ou pa konnen. Ki menm ap fè de bagay ou pa menm rann kont. Sa fè fò w veye, tout tan mande Bondye ouvri zye m sou staff la. Nan sousi pou pèp la, zye n konn ouvri sou pèp la, epi zye n pa ouvri sou staff la. Sa fè dèfwa fò n pase staff la an revi. Gon nonm yo te rele Jewoboram. Jewoboram, li te sèvitè Salomon. Nèg la t ap sèvi byen. Yo bay misye 10 tribi edmi pou l debele l. Bondye k ba li l. Misye kontan. Epi l gon bagay ki pran kè l, ki vire kè l lanvè. Epi l ale, li mete yon stati a Betèl, l aranje l la pou pèp la ret la, l adore. Ah, misye met nèg ak zam pou veye pèp la pou l pa ale a Jerizalèm. Paske depi pèp la rive a Jerizalèm, nan lye kilt lan, zye l ap ouvri. Depi zye l ouvri, y ap wè misye pa klè, misye p ap ka dirije. E se rezon sa yon bann nèg zonbifye yon bann pèp. Yo pa kite yo gen kontak ak Sentespri. E sa k fè byen, m goumen pou se pa sèl mwen ki gen Sentespri a. Mwen transmèt li nan pawòl, pa enpozisyon dè men. Èske w la avèk mwen? Lè Bondye mande n soufle sou n soufle. Ou la avèk mwen? Pandan n fwote ansanm yon akolad konsa, Bondye ka ba w yon bagay pa bluetooth. Yon fason pou se pa sèl mwen ki gen Sentespri. Si pye m glise, yon lòt moun ka wè. Si mikwo a chapèl ta tonbe nan men m, mande Bondye padon men milyon fwa, yon lòt ka kenbe l. E m toujou di tout nèg ki ansanm avèk mwen, si w ta wè M di mande Bondye padon 10 milyon fwa. M ta tonbe. Si w pa ka leve m, ou pa ka fè anyen pou mwen, janbe m ale pa kanpe. M mande Bondye pou l fòtifye pèp li maten an. M mande Bondye pou l konsole pèp la. M mande Bondye pou l ame w. M mande Bondye pou l ba ou anndan solid. M mande Bondye pou l pa ba ou anndan diplomat. Men l pou ba ou anndan militè. Militè pa nan negosye. Se zam li met sou ou. Amen. Amen. Mwen pap negosye ak baka. Mwen pap nan diplomasi ak baka. Fè nwa ret fè nwa, limyè ret limyè. Jezi te mouri pou peche mwen menm avè w. Jodi a bon m di w byen, bon bon m ba w yon bon m di w yon pawòl. Menm si w ta santi w fèb, pa janm kore moun ki nan peche. Bon, bon sa k pi tèrib la, bon m di w manm legliz yo k ap tande m, menm si ou menm ou ta tonbe nan yon peche, pa met tèt ak moun k ap peche. Gade, menm kote w tonbe a, pandan y ap kondane w, yon nèg vin pou met tèt avè w, kondane l. Gade. Gen moun ki gen tandans depi l tonbe nan yon peche l mawon. Pa fè sa. Rann tèt ou. Pa fè sa, rann tèt ou. Gen kèk moman se sa dyab ap bezwen. Tann Pyè.